Mwen di lapli k ap tonbe la, m se anlè l pa pran dlo. E se anlè l pa pran dlo. Nèg k ap travay la te vre. Se 14 fevriye rive. Fò m redi, yo redi balanse sa nan makèt. Pou m ba fanm nan. Se pa sa menm ti bredjenn ap pran nan men m. Men oblije. Fò m achte l, se pa sa m ap pèdi fanm mwen. Se o. Fò m ta tcheke pè foka wi, paske m gen lontan. Lè fini m pa gen 8 lakay mwen. Fò m bay madanm mwen chokola m genyen. Kòm malandren an lakay li. Bon, m pa bezwen vin wè m nan tèritwa Donin nan. Pèp kanè sa yo, se yon nèg ki derespektan. Epi di m pou m ba madanm mwen chokola nan mwen. On lekti m ap fè la a. Nonm nan deranje mwen wi. Lè madanm mwen vini, e mwen konn ki al nan makèt, pote yon ti kras bagay, di e chokola. E sa chokola? Wè, m ap, ou menm k ap pèdi fanm ou an Kalès. M p ap rete sou menm ògèy la non. Fè m byen nan ki pasaj m ye wi. Gade. Foka! Oh! Men. Ya pale la, ou te vin la, ou bay, mwa. Tchao! Ou klere madanm! 14 fevriye rive, dèyè chokola m vin la. Oh, chokola vin dèyè. Wi. E sa m ta di. Bon, ou ta, gwo madan pè avoka tankou w, gwo bèl fanm tankou w, pou ta vin, m ta, depi, m pare pou ou depi anvan 14 fevriye, cheri. E sa m konnen, cheri. M gentan pare pou ou, cheri. Talè, m pral dèyè pou ou, tande. Dakò. Madanm mwen pral kontan la wi, bèl chokola. Madanm mwen pral kontan. M pa konprann. Kisa? Ki chokola w pot ban mwen la? M pa konprann ou. Jodi 14 fevriye, ki chokola? Depi maten, m gen nenpòt konbyen jou m ap prepare chokola pou m pot ba ou. Men ni, dayè, tèmòs plen, gan pen, wè. W ap bwè valè w kapab. Joyeux anniversaire ma chérie. Si w bezwen ban m chokola, ou pral nan makèt, ou pral achte chokola ban mwen. M pral nan makèt, m al fè yo kase kou m pandansetan m plen pye kakawo isi. Depi an janvye m ap sanble ba ou pou m te ba w chokola sa ki bon bay. W ap bwè maten, w ap bwè aprèmidi, w ap bwè, ou ka kite rès. Gade, pye yo byen rale. Sitou w se yon fanm ki saf. E sa k fè m rayi an afè avèk lepè sa. Sa lepè yo genyen? Mawozo. Mawozo, e jan w konnen lepè se te byè cho pou te vin pran lafyèv. Ebyen m pa egare tande, manman lavolaj. An m pa brase lepè sa la. Ou pa brase m, ou pral brase anba lavil.